anndan kay la, li mache mwens, li depanse mwens enèji. E si w mete nan kay tou? Ah, si w mete nan kay? Oh, si w mete nan 45 jou. Wi. Se pou l peye a? Wi. Wi. Paske l ap mache mwens. Wi. Bèl analiz. Ya. Menm bagay. Paske y ap manje menm manje. Ok, e chè a la ki gen pi di a, l p ap pi di menm jan? Zokiki? Non, pou l peyi a. Zo yo, tout bagay sa yo. Zo yo. Lè sa yo poko di kri. Kounye a la m pral poze kesyon sa k rann li kilikiki. Sa k rann li kilikiki. Souvan fwa, nou jwenn kilikiki a nan poul pondez. Se paske poul la vin twò vye. Kounye a la, zo a vin di. Pran poul sa yo tou, rann li vye pou wè. Poul la di. Sa vle di wè poul lè dechè sa a n ap fè la. Toutan gen 60 jou, 5, 4, 70, 80 jou la. Se plis l ap vye, se plis zo ap di wi. Ou menm tou lè w te gen 10 zan ak lè w gen 20 tan, se menm zo w gen? Nou klè kounye a? Nou klè. Alò, pandan w rive nan kesyon zo a, pandan w rive nan kesyon zo a, gen yon medikaman, gen yon medikaman pou bay poul la, yo rele selenyo. Selenyo se pou rann zo poul la solid. Lè w konn wè nan poulaye a, poul la pa ka mache. Fon ti mache epi tonbe, fon ti mache tonbe. Men selenyo a, lè w ba poul la li, li rann zo a solid. Epi tou, kòman w jwe avèk kesyon materyèl yo, ni abrevwa, ni manjwa, tout tan poul la ap grandi, w ap leve materyèl. Ni poulaye, ni abrevwa, ni manjwa. Wi. Nan konbyen jou w ba l selenyo a? Apati de konbyen jou? Bon, selenyo a ou ka ba poul la li apati de 20 jou. Apati de 20 jou. Si pa egzanp m gen sòl, m gen batiman, m gen lityè, m vle fè yon ti poulaye ak 20 oubyen 30 poul, kòm m patisipe nan fòmasyon an, èske m ap bezwen yon frè? Mwen la gen anpil agwonòm. Èske m ap bezwen yon frè pou m deplase yon agwonòm pou l al verifye sòl la pou mwen? Paske m pa enjenyè, m pa kontremèt, m p ap ka konbyen mèt kare pou mete, konbyen poul, konbyen poul, konbyen, m pa konnen èske m ap peye agwonòm pou sa. M panse ke m te ka gen yon rabè tou akoz ke m patisipe nan fòmasyon, si m t ap gen yon frè pou m bay pou m deplase agwonòm nan al vizite sòl la pou mwen avèk batiman. Ou pa nan gwoup la? Non. Oh, m pa t ajoute w nan gwoup la? Ok, m ap. Wi, se sa. M ap fè mwayen m ajoute w aprè sa. Ya. Trè byen. Tout moun fin, nou konkli wi avè? Fini wi, agwonòm? Wi, mwen ta. Ok, dakò. Kounye a n ap pase. Wi, n ap antre nan maladi. E, pa kont, maladi, e, menm si nou wè, 15èm pwen sa ki se prevansyon, nou pa rive ladan non, se maladi, paske nou pase prevansyon deja. Maladi lakay poul yo, li yon ti jan, entèn. Paske se bon gadyen an pou ki byen sipèvize poul la pou l detekte maladi poul la. Menm jan ou menm lòm, ti bebe a gen tèt fè mal, li pa gen, li poko ka pale pi di w sa k ap fè l mal la, ebyen ou menm yon bon manman, fò w gen karakteristik ki devlope lakay bebe a pou wè ki bezwen bebe a. Se menm jan pou poul yo. Nou pral pale de 2 tip de maladi yo, se maladi viral e maladi e maladi Fonjik. E maladi? Fonjik. Maladi, wi. Maladi viral e maladi bakteryèn. Paske m te pale sa deja talè a. Se Ok. Dakò, nan maladi viral yo, pa kont, anndan viris yo, se pa tout sa ou wè ki prezante lakay poul la ou pral di se maladi a sa. An nou pran egzanp pou viris la. Poul la gon fyèv. Èske w ap ka wè fyèv la ak je w? Non, ou p ap ka wè fyèv la. Sa vle di, maladi sa pa, e sa pa maladi. Li se yon sentom. Li se yon sentom. Se yon sentom. Sa vle di w ap wè e poul la on ti jan kagou, Dakò? Sa vle di se yon fyèv. Kounye a la, epi ou menm w ap chèche remèd ki gen rapò avèk fyèv. Sa k pi dwòl la, se tèt vire a. Nou pa konn gen tèt fè mal? Poul la pa gen tèt fè mal tou? Wi. Poul la gen tèt fè mal. Lè poul la gen tèt fè mal, li tèlman pa ka sipòte tèt fè mal la, paske tèt a poul la piti. Ki karakteristik li ba w? Premye jou a, li fè w konsa. Dezyèm jou a, li fè w konsa. E si w pa pran byen bonè akèy, ou wè twazyèm jou a, li fè w konsa. Bale nen.